Sa k ap fèt tout moun, sa k ap fèt? Byenveni, jodi a m gon emisyon vrèman espesyal pou tout moun k ap tande m patou atravè lemond. Donk, jan nou konnen, m fè videyo sa yo se jis pou m kapab edike tout moun de yon teknoloji ki vrèman enpòtan nan lavi nou e k ap chanje tout bagay, ki pral chanje tout bagay. Se menm jan nou wè, nou sonje lè entènèt te fenk vini, e ou wè ke te gen anpil moun ki pa t konprann li, ki vrèman bezwen edike de li, e yon pakèt bagay nou te bezwen konnen. Donk se sa k fè ke ou wè pou le moman kounya la, prèske tout sa nou fè se nou bezwen entènèt. Ou wè sa m di w la? Donk kounya la, si m voye yon email ba ou, ou oblije, si apre 1 minit, 2 minit ou pa resevwa email la, ou mèt konnen gen yon bagay ki pa bon. Ou wè sa m di w la? Donk sa, se menm bagay la, se ke teknoloji ke m renmen pale de se blockchain, Bitcoin, jan anpil nan nou konnen sou non de crypto money, oswa cryptocurrency. Donk, sa k vrèman pasyone m de Bitcoin, se akoz ke li rezoud anpil pwoblèm an Ayiti. Ou wè sa m di w la, e sa m vle di w se ke m vle konsantre videyo a sou yon bagay ki vrèman enpòtan. Nou tout konnen ke Ayiti gen endepandans e depi 1804. Ok? Donk, pwoblèm ki vin gen se ke, yon sèl pwoblèm nou vin gen se ke nou pa vrèman gen endepandans endividyèl nou. Sa se pa yon pwoblèm Ayiti sèlman, se yon pwoblèm patou atravè lemond. Men, sa se, m panse ke se pwochèn etap nan evolisyon nou menm antanke imen. E se sa k fè ke m vle edike nou plis de sa, kisa sa vle di, kisa Bitcoin nan ye, e kisa ki vrèman enpòtan. M konnen gen yon pakèt bagay ki mal ki di de li, e gen yon pakèt, se menm jan, men entènèt gen yon pakèt bagay move ki di de li. Gen moun ki di ok, se pònografi, oswa se pou moun human trafficking, gen yon pakèt bagay mal ki di de entènèt, men gen yon pakèt bon bagay ki di de, e ki gen benefisyè de entènèt tou. Ou wè sa m di w la, donk moun ka kominike de, ke ou sa pa, kote ou ye aletranje, ou ka kominike avèk yon moun an Ayiti. Lè m fenk vwayaje, pou m te ka pale avèk yon moun Ayiti, m oblije te, fò m oblije achte yon kat pou apeprè 3 a 5 dola, epi lè ke m fin achte kat la, fò m fè nimewo moun nan, epi m fè yon pakèt bagay demagoji, epi kounye a m rele moun nan, epi depi kat la fini apre 5 minit, fò m reachte yon lòt kat ankò, ou wè sa m di w la? Donk sa vle di se te yon bagay ki te vrèman, li vrèman difisil, ou wè sa m di w la? Men an 2000, apeprè 2013, 2014, e sa m panse an 2015 yo, lè WhatsApp vini, eskize m, si m fè erè, m pa vrèman sonje egzakteman dat la, w a di m, men la, lè WhatsApp vini an 2014, 2015 yo, tout bagay chanje. Ou wè sa m di w la, moun ka fè apèl jan w vle, e ke swa kote ou ye an Ayiti, ou pa bezwen achte kat. Men sa vle di, sistèm nan chanje. Ok, sistèm nan chanje an tèm de kominikasyon akoz de entènèt. Men sa k vin rive se kounye a se ke next, sa vle di pwochèn evolisyon se te sou kòb, sou lajan. Ok, donk sa vin rive kounye a se ke kounye a la, nou gen opòtinite pou nou ka kominike avèk kòb. Donk tout bagay chanje. Ou wè sa m di w la? E se sa k pral vin avèk revolisyon kote ke ou gen endepandans endividyèl ou. Se sa, kòman, poukisa sa enpòtan? Se ke anpil nan nou, lè nou rive, nou al lekòl, nou edike, nou al nan inivèsite, pati ale Pòtoprens, lè nou gen chans, nou ale aletranje. Sa k vin rive, gouvènman an fè yon bagay ki mal, oswa yon bagay nou pa renmen, nou kòmanse manifeste, ou wè sa m di w la, voye wòch, yon seri de bagay. Ok, fine. Pa gen pwoblèm, ou wè sa m di w la, ok, ou jis manifeste, se dwa w, ou wè. Pwoblèm ki vin genyen se ke nou twò, akoz ke gouvènman gen twòp pouvwa, gen twòp bagay. Poukisa gouvènman oblije, se li menm ki pou deside sou kòb nou? Ou wè sa m di w la, se li menm ki pou kontwole ki kote goud la ye, konbyen goud ki genyen de jodi a, demen si Dye ve. Donk, menm si se pa gouvènman an dirèkteman, men gon bank santral ki vrèman deside, jodi oswa demen si te vle, gen dwa deside di, ok, konbyen goud ki genyen, yo miltipliye pa 1, pa 2, 3, ou wè sa m di w la. Epi sa k vin rive se ke enflasyon. Epi tout moun ap mande, oh, se pwoblèm ki gen, oh, sa k gen la, sa k gen la, kòman enflasyon, poukisa sa vin pi chè, poukisa gaz mwen vin pi chè, m pa ka al travay, poukisa yon seri de bagay, moun pa ka manje, poukisa, poukisa? Ou wè sa m di w la, n ap poze tèt nou kesyon, men nou youn pa konprann. Se akoz ke kòb toujou atache avèk gouvèneman, li toujou rete santral. Ou wè sa m di w la, dans le passé, gouvèneman avèk legliz, avèk, si m te ka, si m vle jeneralize l, avèk gouvèneman, avèk relijyon, te fè yon sèl. Te toujou yon sèl. Donk sa vle di, ou wè ke tout, an tèm de relijyon, tout sa ou wè y ap pouse, tout sa ou wè y ap di w, y ap preche w, se jis pou yo ka kenbe gouvènman an. Pou yo ka pran kenbe gouvènman an, pou yo ka pouse w, pou yo, se kòmsi pou yo ka di w gouvènman an se li ki, se li menm nimewo 1, nimewo 1. Ou wè sa m di w la? W ap wè yo toujou di w, o se Bondye ki ba w prezidan, se Bondye ki ba w premye minis. Ou wè sa, se gen yon Bondye ki ba w, ki deside kiyès ki pou dirije w. Ou wè sa m di w la? Toujou gen se moun y ap di w se pou se kòmsi pou yo, e pa paske m kont okenn moun, ok? Se pa anyen, but m vle di w se relijyon avèk gouvènman te toujou fon sèl. Se wè sa m di w la? Yo toujou di w, oh, se Bondye ki deside kiyès ki wa, kiyès ki rèn. Se wè sa m di w la? Donk sa vle di, apre moun vin reyalize, yo di, ok, sa son, sa, sistèm sa pa mache. Donk, pa gen anyen ki verite nan sa vre. Se wè sa m di w la? Epi kounye a, moun vin separe legliz de gouvèneman. Donk, pwochèn etap la, se separe kòb de gouvèneman. Paske, gouvènman an, ok, nou tout konnen, se ke gouvènman pa vrèman ka, yo pa gen abilite pou yo ka ede moun vre avèk kòb, ok. Donk, si m bezwen fon, si ou gon bagay pou vann mwen, m ka jis, mwen menm avè w, nou ka achte, m ka peye w ou vann mwen. Gouvènman pa bezwen konn anyen de sa, de tranzaksyon an. Ou wè sa m di w la? Donk, si w pwodui yon bagay, m vle achte nan men w, m jis achte nan men w. M pa bezwen itilize kòb gouvènman an. M ka achte, m ka itilize yon lòt kòb, m achte nan men w. Ou wè sa? Donk, se sa ke nou bezwen. Men, akoz ke kounye a, tout bagay santralize e ke nou bezwen itilize kòb gouvènman an menm pou nou fè yon seri de tranzaksyon, sa vin vrèman difisil. Men se pa sèlman sa, se pa sèlman sa, se akoz pwoblèm ke sa vin koze an plis, se akoz ke kounye a, nenpòt ki lè, ou pa, gouvènman gen ap vin mete fè enflasyon sou ou, ou gen ap fè tout vi w travay, ou konnen ke ou te sere yon ti kòb, ou konnen ou pral pou jwenn benefis, ou sa m di w la, epi akoz ke ou konnen ou pral vin jwenn benefis, epi ou kwè nan gouvènman an ki pral vin ede w, ou sa m di w la, men sa vin rive kounye a se ke, akoz ke ou panse ke. Ok. Oh my God. Ok, ok. Eskize m. Kounye a ou panse ke gouvènman an pral vin ede w. E ou panse gouvènman an t ap pwoteje w, men gouvènman an pa vrèman t ap te nan avantaj ou vre. Ou wè sa m di w la, kounye a la, donk, bagay yo vin, lè sa vin difisil, lè vin gen pwoblèm, yo pa vrèman ede w vre. Donk, se sa k fè, ou bezwen kounye a la, ou bezwen konnen, ok, kisa pou fè, ok? Kisa ki enpòtan? Poukisa Bitcoin enpòtan, ok? Bitcoin se akoz ke, sa k fè m vrèman apresye Bitcoin, se akoz ke li pa mete okenn moun antre mwen menm avè w. Li pa mete okenn moun, li separe tout bagay. Li di w, ok, ou gen desizyon pa w. Si w bezwen fè tèl bagay, se ou gen endepandans ou. Pèsonn pa ka stop ou. Pèsonn pa ka anpeche w fè desizyon. Ou wè sa m di w la? E se sa k fè mwen renmen. E ke, e se sa k fè m panse ke, si ke nou menm antanke imen, antanke Ayisyen, nou bezwen vrèman jwenn endepandans endividyèl nou, nou vrèman bezwen aprann de sa. Pou nou konprann plis, plis an plis. Pa egzanp, kounye a la pa vrèman gen prezidan an Ayiti. Pou le moman, pandan ke m ap pale avè w la. Ok. Antanke, se moman pou ka fè yon refleksyon. Ou di, ok, pa gen prezidan an Ayiti. Ok. Kisa w pral reflechi? Fè refleksyon de tèt ou. Di, ok, kisa yon gouvèneman? Ok. Poukisa ou oblije tout tan nou bezwen yon gouvènman ki pou nou met an tèt nou se gouvènman ki pou ede nou, ki pou fè yon seri de bagay pou nou? Kisa m di w la? Akoz ke nou bay gouvènman tout responsablite sa yo, se ke lè gen yon bagay ki pase mal, oswa lè gen yon ti enflasyon, lè gen pri gaz monte, nou tout kòmanse nou pran lari, n ap voye wòch, kraze bagay, brize bagay. Epi moun sa yo, pòdyab, Moun ti machin yo nan lari a, podyab se pa fòt yo. Ou wè sa m di w la, se pa fòt yo. Tout kounya, tout moun ki fè ti efò, ki gen ti kay yo, ti machin yo, machin yo kraze. Men se menm, e menm nou menm nan, se menm nou menm nan, nou tout ap sibi menm pwoblèm. Donk moun ki machin yo kraze yo, se yo menm, se menm yo menm nan. Sa vle di se yo menm ki ap sibi pwoblèm yo, k ap sibi menm pri gaz ki monte byen wo yo, se yo menm yo menm nan k ap sibi manje monte chè. Se menm yo menm nan. Ou wè sa m di w la? Donk, eskize m. Donk, se menm yo menm nan. Sa vin koz ke vin bagay yo vin etranj. Ou wè sa m di w la, bagay yo vin etranj. Donk, kounye a la, sa ke m vrèman bezwen nou konprann, se ke si yn fwa ke nou retire gouvènman an nan, nou retire tout responsablite sa yo de gouvènman an, sa chanje. Konvèsasyon an chanje. Nou pa, paske tout responsablite sa yo, li pa nan gouvènman ankò. Konvèsasyon an chanje. Sa k fè sa? Kounye a la, lè gon bagay ki rive, ou pa pral di se gouvènman k koz. Ou pa pral voye wòch, ou pral di se entèl, se sesi, se sela. W ap di ok, se responsablite pa w. Lè w pran responsablite pa w antanke imen, antanke se kòmsi w gouvènman tèt ou. Lè ou se gouvènman tèt ou. Ok, ok, ok. Mèsi, mèsi, mèsi. Ok. You wanna go play downstairs? No. I'm making a video. Oh, okay. Thank you. Ok. Lè ke ou pran responsablite tèt ou, lè sa ou di, ok, well, ok, sa se pa, se responsablite pa m. Kounye a, mwen, se kòb mwen. Si gon bagay ki pase mal, se tèt mwen. Se pa moun ki koz. Lè sa, se lè sa n ap vrèman jwenn endepandans nou. Se lè sa n ap vrèman, w ap wè moun vrèman jwenn sekirite an Ayiti. Se sa m di w la. Men, jan sistèm nan ap mache kounye a la, li vrèman enjis. Li vrèman enjis. E li p ap janm pi bon. Anpil moun panse se ke se lè ou mete yon lòt prezidan, se lè ou mete yon lòt gouvèneman, se lè sa bagay yo ap vin pi bon. Non! Ok, konbyen gouvèneman ki pase deja? E pa, se pa yon pwoblèm an Ayiti sèlman. Donk, gouvènman p ap janm ka ede w vre. Donk, se ou menm ki pou edike tèt ou, pou wè, ok, kòman ou kapab antre nan yon sistèm kote ke moun pa gen gouvènman, pa gen chèf, pa gen wa, pa gen rèn, pa gen prezidan. Ou antre nan yon sistèm, pa gen moun ki pral vin fè yon desizyon jodi, demen si Dye vle. Se sa Bitcoin ye. Se ke ou ladan, se tou depan de tout peyi, plis moun ki antre ladan, se plis gwo sistèm nan vin pi gwo. Ou evolye. Pa egzanp, si w gen biznis ou nan sistèm nan, plis biznis ou nan sistèm nan, plis sistèm nan vin pi gwo, biznis ou vin pi gwo. Ou wè sa m di w la? Donk, m vrèman apresye tan nou. Mèsi paske nou rete, nou tande videyo sa. M vle kenbe l kout, ok? Kounye a pou le moman, El Salvador, San Salvador adopte Bitcoin. E ke sa vle di? Sa vle di ke ou ka achte avè l, tout kote ou pase, ou ka peye avè l. Ou wè sa m di w la? Gen yon sistèm ki vini, gen yon app ki rele Strike. Strike, S T R, S T R I K I. Ok, m vrèman mal pwononse. S T R I K E. Strike. Ok, Strike. Sa vle di ke app sa li menm, ou ka jis download li, epi lè sa ou kapab resevwa, pa egzanp, si ou gen moun aletranje oswa an Ayiti, ou ka jis voye, ou ka jis voye kòb dola ameriken sou app ou. Ou ka jis voye kòb la sou app ou, epi ou resevwa l. Donk, ok, mesye, medam, mesye, eskize m pou bri a, ok. Pitit mwen te, li vrèman ap fè bri, li pa vle kite m fè videyo a, eskize m, eskize m, eskize li tou, paske pou ou konprann, ok. Donk, m espere ke nou jwenn yon ide de kisa m vle di a, e nou konprann sa m vle di a, se ke mwen, motivasyon m se jis nou konprann e ke nou pa rete nan dlo, paske sa k ap vini an, li vrèman, l ap vrèman, vrèman, vrèman difisil. E se moman an pou w reflechi a tèt ou pou di, ok, kòman w kapab vini pwòp gouvènman w? E pa nan sans pou vin gen zam ou pou gen bagay, men non, kòman w kapab sekirize pwòp sa w genyen. Wè sa m di w la, antre nan sistèm kote ke Bitcoin nan li menm, tout chak peyi, gen yon kote, plizyè peyi nan mond lan, se yon sistèm yo gen la ou yo gen òdinatè k ap sekirize network la. So sa vle di, yon sèl gouvènman, yon sèl peyi pa ka di, oh, l ap jis pran network la epi jis li pran tout kòb oswa pran tout sistèm nan. Yo pa ka fè sa. Paske l desantralize. Wè sa m di w la? Akoz ke l desantralize, ou menm ou ka gen chans pou antre ladan l e ke ou pa bezwen ou siyen, ou pa bezwen di, yo pa ka di w se paske ou nwa, ok, ou pa ka antre ladan l, yo pa di w paske ou pa ale, ou pa gon bèl non, paske ou pa gen parenn, ou pa gen parenn, paske ou pa t ale nan seri de lekòl, yo pa bezwen konnen. Sistèm nan pa kyè. Ou jis antre nan sistèm nan, ou jis, yon fwa ou antre ladan l, ou gen kle w, ou gen adrès ou, ou jis gen la. Ou ka fè biznis ak kèlkeswa moun nan mond lan. E pèsonn pa ka stop ou. Se pouvwa sa, se sa ke m vle edike nou de li. Donk, m espere ke nou vrèman pran sa o serye, nou va edike lòt moun, e aprann de li de plis an plis. Epi, konsa, n ap evolye. Ok? Mèsi anpil paske nou te rete tande..